Hey, hey, hey! Donk, jan nou konnen l lan, m oblije retounen la jodi a pou mwen refè videyo sa ke m te fè an anglè an kreyòl, paske gen nan nou ki mande m pou m fè videyo an kreyòl, paske nou pa fin twò konprann anglè a gen de lè. E, se pa gen pwoblèm nan sa. Donk, se sa k fè mwen fè de videyo, de vèsyon. Donk, jodi a, mwen vle pale de lè on moun pral nan estidyo pou al chante, ki fason ki mye pou ke w fè li, e ki eleman ki sipoze reyini pou ke recording nan kapab, oubyen anrejistreman an kapab byen fèt. Eskize m paske gen de lè m ka pale, m gen de ti mo anglè ke m kapab di sa ka rive. Donk, yon moun ki trè trè enpòtan lè w pral nan studio sa, se moun ke yo rele record producer a. So, moun ki rele record producer a, se moun ki pral ede w, ou menm ki chantè a oubyen chantez la, lè w fin ekri mizik ou, si se ou ki ekri mizik la, se li ki pral ede w mete yon son oubyen mizik sou chante a. Paske pa bliye, lè w fin ekri mizik la, lè w fin ekri chante a, se akapela w ap chante l, ou poko gen mizik ki akonpaye l. Donk kounye a, lè w pral mete mizik pou akonpaye l, fò w fè si ke w chwazi yon moun ki vrèman konprann vizyon w lan. On moun ki ale a stil ou, on moun ki vrèman konprann stil chante ke w vle chante a, paske si moun sa pa konprann stil chante ke w vle chante a, lè l vin jwe l, li ka ba w yon move pwodui. Li ka ba w yon pwodui ke w ki pa ale avèk sa w te vle fè a. Epi ou menm ou gen dwa pa menm reyalize sa, ou met mizik la deyò, epi mizik la pa mache jan ke l ta sipoze mache a, paske pwodiksyon an pa t byen fèt. Donk moun sa li trè enpòtan paske m te fè yon videyo deja kote ke m pale de plizyè e tip de pwodisè. Donk gen pwodisè ki an chaj lan ki nòmalman ta sipoze ou menm atis la si ke w konprann kisa pwodiksyon ye. Men anpil fwa gen atis ki ke m ta di ki sèlman chantè ki pa vrèman atis paske m te fè yon videyo sou sa, se pa paske yon moun konn chante ke sa vle di ke l se atis. Se de bagay diferan. Paske moun ki atis lan, li gen yon lòt bagay ki pi spesyal. Se pa sèlman chante a ke l konprann. Ou konprann? Se pa sèlman vwa l sèlman ke l ka itilize. Moun ki atis la, se yon moun ki ap panse. Se li menm ki fè art lan, li ekri, se yon moun ki kreyatif. Tandiske gen moun ki konn chante men yo pa gen don pou yo ekri, oubyen yo pa gen lòt talan pou yo fè lòt bagay ke chante a. Donk, atis la se yon moun ki kreye nòmalman. Donk, lè ke kounya ou pral e fè pwodiksyon mizik la, fò ou chwazi yon record producer si ke ou pa konn jwe yon enstriman, si ke ou pa konn abitye fè anrejistreman, si ke ou pa yon enjenyè de son, fò ou chwazi yon record producer ki kapab konprann ki kote ou vle ale a. Moun sa kounya lè w fin chwazi l, ou prezante l chante a. Ou chante l devan w, kounya ou chwazi nan ki kle ke w ap fè mizik la. Sa se yon bagay ki trè enpòtan, paske gon stil de mizik, gon kle ke w fè l, e li mache pi byen, li touche moun plis emosyonèlman. Paske w te chwazi yon bon kle pou fè l. Trè, trè, trè enpòtan. Paske m pa konn si w wè sa, tout mizik adorasyon yo, yo toujou sanble. Yo toujou vle sonnen menm jan. Se tankou tout mizik ou jwe chak lè w jwe l, ou wè tout bagay yo gon bagay an komen ladan l. Gen yon rezon pou sa. Se pa yon bagay ki fèt konsa, konsa. Gon rezon pou sa, ok? E pou w kapab wè gon seri, gon jan bagay la jwe, sitou mizik adorasyon yo, li fèt yon jan pou l sansiblize w. Ou pa wè depi w tande stil de mizik sa, ou anvi leve men w anlè. Ou anvi adore. Gon rezon pou sa. Gon seri de nòt menm ke yo jwe pou sa. Ke yo konnen depi w tande l. Se sa k fè mizik se yon bagay ki gen anpil pouvwa ladan l. Se sa k fè lè yon mizik demonyak ap jwe tou, w ap santi l lè mizik la pa nòmal. Ou pa konn wè lè w ap gade yon fim, yo rele sa scary movie, fim ki pou fè w pè yo. Swiv byen sa k ap jwe a. Gon seri de vyolon, yon seri de tchèlo k ap jwe, bagay. Ou wè lè w pè a, se pa konsa w pè non. Se pa paske w ap wè aksyon an nan televizyon an k fè w pè sèlman. Non! Se yon seri de ti mizik yo mete anba aksyon an ki touche, ki jwe sou emosyon w, ki fè lè w sote w sote a. Swiv byen lè w ap gade fim sa yo. Si w konn gade fim sa yo, paske mwen m pa gade vye fim sa yo menm, si se pou mwen yo p ap janm jwenn lajan m, ok? Lè w fin chwazi moun sa a, ok, ki ap fè e ki ap jwe pou ou a. Moun sa a, lè ke l pral jwe a, li fè yon bagay ke yo rele sequence. Ok? Sequence nan se yon baz fason trè rapid pou kapab pwograme yon mizik. Paske nan tan modèn sa la kounya, kote ke teknoloji a trè avanse, anpil moun k ap fè mizik kounya, yo pa itilize mizisyen live ankò. Paske mizisyen live la non sèlman li chè, e li pran tan nan studio, paske moun sa fò w prepare yon orè, fò w peye l. Ou imajine w fò w peye yon moun k ap vin jwe bas, yon moun k ap vin jwe batri, yon moun k ap vin jwe gita, yon moun k ap vin jwe pyano. Donk, e tout vyolon, pou ta gen tout yon òkès ki gen 100 moun k ap jwe, li t ap koute yon pakèt kòb. Donk, sètadi kounye a, nou vin fè mizik yon fason ki pi fasil avèk yon bagay ke yo rele sequence. Donk, sequence lan se yon kibòd le pli souvan ke yo jis itilize. Epi kibòd sa a, yo pwograme l, li jwe yon liy pyano oubyen kibòd, li jwe menm kibòd sa a ou itilize l pou jwe gita, menm kibòd sa a ou itilize l ou fè l sonnen tankou yon bas, menm kibòd sa a ou k itilize l ou ka menm fè batri sou li menm. Ok? Donk se sa yo rele sequence lan. Donk moun sa a ki record producer a, si se pa ou menm, paske gen moun ki chante, ki jwe enstriman yo tou, ki konnen ki sa pou yo fè nan studio. Donk si se pa ou menm, se moun sa a ki pral fè sequence lan pou ou. Donk lè sequence lan fin fèt, kounya ou prepare pou chante. Lè w pral chante a, dayè tou, tout pandan sequence lan ap fèt la tou, li ka trè posib ke moun k ap fè sequence lan pou ou tou, li pa yon enjenyè. Sètadi ke li pa konn kijan pou li, paske pa bliye lè sequence lan ap fèt, ou anrejistre sa kibòd la ap fèt la nan computer a. Donk, computer a le pli souvan se yon pwogram, e gen youn ki rele Pro Tools, ok, aktyèlman la, ke prèske tout moun itilize, gen youn ki rele Cubase, gen plizyè pwogram ke w kapab itilize pou fè anrejistreman. Donk, moun sa, lè l ap anrejistre mizik la, l ap fè sequence lan pou ou. Li kapab, le pli souvan moun sa, li konn kijan pou li fè anrejistreman. Donk, menm moun sa, pandan l ap jwe a, l ap fè anrejistreman nan computer a tou. Men gen moun tou, se sèlman jwe a ke yo konn jwe, yo pa enjenyè de son. Donk, si moun sa se jwe sèlman l konn jwe, w ap bezwen yon enjenyè de son nan studio a ki pou fè anrejistreman sequence lan. Epi kounye a lè sequence lan pare, kounye a moun sa pral fè anrejistreman vwa pa w. Donk, pa bliye m te fè yon ti videyo deja kote ke m pale, lè w pral anrejistre vwa w, ki jan de mikwo pou itilize oubyen pou chwazi, paske tout sa yo enpòtan nan pwodiksyon. Donk, pa bliye, pwodiksyon on mizik, pwodiksyon on chante, li gen yon pakèt bagay teknik ladan l. Wi, lè mizik la tounen hit, e anpil fwa se bagay teknik sa yo tou ki fè l mache. Byenke, Bondye trè, trè enpòtan lè mizik la ap tounen hit la, paske si se yon mizik se Bondye k ba ou l, li menm li pral travay. Gon seri de bagay ou p ap menm bezwen fè l, se wè w ap wè mizik ou ap mache, se tande w ap wè mizik la tout kote. Ok, travay sa li menm se Bondye k pral fè l. Paske si w te ka fè tout bagay pou kont ou, ou pa t ap bezwen Bondye. Ok, donk, apa de travay ke Bondye pral fè a, ou menm ou gen travay pa w pou fè tou. Fò w toujou asire w ke pwodiksyon mizik la fèt byen. Donk se sa k fè ke m fè ti videyo sa a, pou m jis pale w de basic yo, ou menm ki pa janm al nan studio, oubyen se premye fwa ke w pral nan studio, oubyen w ta renmen chante, pou w konnen tout bagay sa yo. Record producer w, chèche yon moun ke w konnen, oubyen dèfwa ou ka mande konsèy, ou ka mande yon moun ki anrejistre deja, ki moun ke yo ka refere w, ok, paske fò gon moun ki pral avè w nan sans ou k konprann ou. Epi, sequence, m esplike w deja sa sequence lan ye, on sound engineer, sound engineer se moun ki ap fè anrejistreman, epi pa bliye chwa mikwo. So sa se de ti bagay trè de baz, ok? Ti bagay de baz ke w bezwen pou ke w fè ti pwodiksyon, pou ti afè w sonnen trè byen. Ok? Donk pa bliye ba n yon like, yon ti kòmantè, subscribe, ok? Epi si gen yon sijè ke w ta renmen ke m debat, ke m devlope, ou kapab toujou fè m konnen nan kòmantè yo. Donk a byento, mèsi, bye bye!